M pral fre. Yo, yo, yo. Yo, baz. M pa menm bezwen. E sa w t ap di m ki pa gen menm sak avè m nan? Sa mezi m wi menn. Chemizèt. A pa yo tout blan? Men, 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 men. Tout pa m yo e wouj yo ye wi menn. Men, men, men. Linèt tou? Men. Men. Oh, oh! Mont! Baz! Ou pa bezwen anyen non. Ou se pa, non, m pa bezwen anyen ankò. Ou pa bezwen anyen ankò. Yo. Baz! Yo, ou konnen moun isi yo e moun ki tripotay anpil? Sa k pase? Ou konnen, yo tripotay anpil. Devan sa avèk sachè nwa m konnen. E nan sachè ou pote ba yo nan sachè nwa. Ay, se tèlman tripotay. Talè y ap vin di bon m te mete rad nan men w la. Ou konprann? Kòman? Ou pran kòman? Baz, ou jere patnè w wi. Ou fè pale mwen la. Ou ta gou chifon an, monchè, bagay yo ap chifonnen. Ah non monchè, m ap pasyone m vini m ale baz. Yo, baz. Fò pote bagay yo. Ou wè jodi an, Baz, m gon lòt pwoblèm m pa vin fè moun yo kouri la non. Ou konnen, nèg gon ti jan gon ti sant ki pa tèlman. Fò ta pote m pafon. Ou egzajere. Ah monchè, pa egzajere monchè. Non monchè, non mèt ale monchè. Non m pa kapab. Gad on bagay! Gad on resto! Non monchè. Ou vle pale sou kòm santi kabrit? Non monchè, ou ah monchè. Ah kote pafon monchè? Kote yon pafon monchè? Ou pral gen sak mwen kounya. Pa gen pwoblèm, èske fanm nan konn santi deja? Ou pa konn fanm nan, fanm nan pa konn ou. Ah monchè, ou pa ka vrèman ale santi bout kabrit sou fanm nan monchè. Kote pafon monchè, nou tou gen bon pafon santi bon monchè. Jere patnè w, jere patnè w. Ah monchè. Yo te banm tout sèvis sa yo la monchè dènye sèvis ou pa vle rann mwen monchè. Pa bagay konsa non monchè. Yo. Monchè. Rad. Pafen. Oh oh. Li genlè tou nèf. Yo. Ou pa vle sa? Ou pa vle sa? Ou pa vle sa? Ki non l? Wè l? Ou konn li. Inebriante. Wè l? Sa genlè bon wi. Wè l? Sa genlè bon wi. Banm gade pou mwen. Oh patnè mwen ye vre. Tout bagay. M pa ka kite w ale santi fò men. Ou menm ki bezwen yon bon pafen, li pa lòt ke Jadna Store. Nan Jadna Store, nou gen tout tip de pafen. Rele kounye a pou plase kòmand pa w la. Non, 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 non. E patnè m ou ye. E patnè m ou ye frè, m pa ka ale. Inebriante. Bon bagay. Bon bagay. Bon bagay. Li santi bon wi. Banm, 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 banm. Li santi bon wi. Ah non, w ap wè. Ah monchè, nou konnen pou ou, lè m se pou ou. M ap pote l bak ba ou. Mezanmi. Misye banm pafen, boksè, chemizèt. Ou konprann? Mete tout anndan sa mwen. Mete tout anndan sa mwen. Kòman? Ou wè si fanm nan pa renmen avè m, li p ap renmen m. Men, men, lè w kwaze a fanm nan fò w site non m paske tout bagay. M ap site non m. Koze m pa pale ti fanm nan, gade pou wè. Oh! Epi pyès pa pou ou. Ah men, antouka. Pyès pa pou mwen. E bay patnè, bay patnè, bay. Wè la wi. Baz. Yon dènye sèvis. Ou gen pou rann mwen. Baz. Jan fanm sa ye a la, pa lage sou fanm nan non. Fò ta pote machin. Ah monchè, non, non, non. Non monchè. Sa twòp monchè. Fò pote machin nan monchè non. Fò pote machin nan monchè, machin nan. Pote machin nan monchè. Pote machin nan baz monchè. Baz, ou gen te banm tout sèvis sa. Ou pote machin nan monchè. Pote machin ou. Ou wè? Patnè m ou ye monchè, ou konnen ou pa ka pran. Jan m ye la baz. Bèl frechè sa, ou pa ka pran konsi baz. Mèsi menn. Mèsi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Mèsi anpil wi menn. Gwo sèvis wi. Gwo sèvis wi. Yo. Gad konsa fanm sa, fanm sa pa janm renmen avè m. Mèsi bon. Mèsi bon. E radyo pral fò bon. Mèsi bon. E radyo pral fò bon. Ouvè kò w patnè. Ouvè kò w papa. Yo. Site non m wi menn. Site non baz. Fanm sa, dat m ap koze a manzè. Dat m ap koze a manzè, si bon. Bon, jan m sezi konsa. Misye pran boksè, li pran pantalon, li pran pafen, tout bagay nèt. Ou konn sa k fè m ba misye yo? Misye pa move nèg. Misye pa move nèg. Bon, petèt m pa konn sa l pral fè avè yo. Petèt li ka di m pou fanm epi ta manti. Nèg ki aksyonè, nèg ki aksyonè. Antouka, ti mesye, li ba w yon bèl ide non. Li ba w yon bèl ide. Si w renmen yon fi anpil, ou koze avè l selon ou menm, m pa kwè e rad prete k ka fè w yon moun renmen w menn. Pa bliye sa k ap sot nan bouch ou a se li ki enpòtan. Antouka, kòm m kwè nan misye, m pa konnen, e fò l pote yo ba w.